Bonjour, bonsoir tout le monde. Ou sou World News, bienvenue sur le bulletin d'information. Nou pale w de bilten denfòmasyon, kidonk nou pote anpil enfòmasyon nan yon sèl ti videyo ki trè kout. Sa ou pou fè pou menm, se jis ret tande oubyen ret gade tout videyo a nan yon sans pou kapab tande tout sa ke n ap di w yo, tout enfòmasyon ke nou pral detaye ba ou yo. Byen, fòk nou di w, nou pral pale w de Ayiti, ensekirite, e n ap di w tou an Repiblik Dominikèn, militè yo arete 96 Ayisyen, e yon lòt bò ankò, lapolis, PNH, li menm li libere 3 moun ke yo te kidnape nan Vivi Michel. Byen, se tout sa yo nou pral devlope pou ou. Nou envite w rete tande tout videyo a nan yon sans pou kapab gen yon ide byen, byen klè de sa ke n ap detaye pou ou yo. Jan ou konnen l, kowonaviris toujou ap fè aktyalite, l toujou ap fè pale de li, kidonk, nou menm nou pa konnen jis kilè bagay sa a, ou di mwens lemond va bliye sa k te rele kowonaviris nan mond lan. Byen, fòk nou di w an Repiblik Dominikèn, fòk nou di w sal, an Repiblik Dominikèn, fòk nou di w lopital yo satire, kòmsi yo full, kabann, prèske pa gen kabann. Ebyen, jan n t ap gade an, avantyè te gen ansyen depite Sorel Jacinthe, ebyen li te mande avèk gouvènman ayisyen, se te meyè fason pou yo te kapab ede, ou di mwens tou kolabore avèk Repiblik Dominikèn nan yon sans pou ta transpòte, pran kèk pasyan pou yo, pou ta pran kèk pasyan nan yon sans pou ede yo, pa le fèt ke deja gen plizyè milye moun ki enfekte nan viris lan an Repiblik Dominikèn, kidonk, bagay la parèt kritik nan lopital yo, sitou lopital k ap resevwa moun ki kontamine pa kowonaviris lan. Byen, ebyen, yon lòt bò fòk nou di w tou, malgre gen anpil Ayisyen an Repiblik Dominikèn ki vle, ki te vle kite Repiblik lan pa le fèt ke te gen yon akò ki chanm depite yo, yo menm kote yo te dakò sou yon 45 jou pou peyi an ta fème, ou di, ya, pou peyi an ta fème, sa te koz anpil Ayisyen te vle retounen an Ayiti pa le fèt ke yo panse se t ap yon fème definitif. Men fòk nou di w, gwo desizyon yo toujou poko tonbe, kidonk li rete pou nou espere sa k ap pase, sa ki gen pou fèt pandan wikend lan. Byen, ebyen fòk nou tou di w tou, genyen 96 Ayisyen ki te vle tante antre an Repiblik Dominikèn ilegalman, kòmsi moun sa yo, yo pa t gen kat, non, alò yo pa gen sèdola, ni yo pa t genyen paspò ak viza. Kidonk, moun sa yo, yo pa t otorize pou yo te antre nan Repiblik Dominikèn, alò sou fwontyè, yo te pase pa fwontyè Dayabong pou yo te antre an Repiblik Dominikèn. Ebyen, fòk nou di w, avèk estrateji, avèk mwayen ke militè yo itilize, ebyen, sou fwontyè a, fòk nou di w, yo itilize anpil mwayen kòmsi pou yo kenbe moun k ap tante travèse nan repiblik lan ilegal, ebyen, nan sans sa a, yo te arete 96 moun ki te vle rantre nan repiblik lan ilegalman. Fòk nou di w, pami moun sa yo, gen yon afè de 15 timoun piti ladan yo tou. Byen, fòk nou di w, nan fwontyè Dayabon an, aktyèlman la, yo itilize dwòn e fòk nou di w gen moto, gen machin yo mete a la dispozisyon militè yo, ou di mwens tou pou nou ta di w, ya moun k ap fè gad sou fwontyè an, nan sans pou enpeche Ayisyen ou di mwens moun ilegal rantre nan peyi Repiblik Dominikèn. Byen. Yon lòt bò, nou pral pale w de ensekirite aktyèlman la k ap vale tèren an Ayiti. Ensekirite, fòk nou di w, yè, nan nwit yè swa, genyen yon afè de 4 moun ki pèdi lavi yo. Jan nou di w la, nan nwit yè swa, gen plis 4 moun ki pèdi lavi yo avèk anpil gwo zam lou ki sezi. Fòk nou di w, se yon sèten de Ti Gabriel k ap dirije nan Site Solèy. Alò, l ap gouvène yon bò nan Site Solèy. Jan nou konnen l tou, gwoup G9 ki gen ladan l pòtpawòl Iska, Andris Iska ki se pòtpawòl G9, ebyen li menm zam sa yo, yo sòti nan baz pa l, ou di mwens gang moun ki ta mouri yo, yo sòti nan gwoup G9 nan baz Iska. Se tout konsa sa dewoule. Se tout konsa sa dewoule, fòk nou di w, Iska li menm li pare pou l riposte kont. Ti Gabriel ki gen yon lame de 600 òm, lame Ti Gabriel ki gen 600 moun ladan l, ebyen ki byen ame, ebyen Iska li menm ki se nan gwoup G9, li pare pou l riposte, ou di mwens pou l al tire revanj avèk Ti Gabriel nan Site Solèy. Kidonk pa twò lontan la, nou espere si otorite an plas yo pa pran gwo desizyon, ebyen ka gen yon beny san ki fèt nan Site Solèy, sitou nan zòn Belekou. Alò se espesyalman la moun sa yo, yo menm yo te tonbe. Kidonk anpil tèt chaje, anpil tèt chaje. Yon lòt bò fòk nou di w, bandi avèk gwo zam ame, bandi ame t ap tante pou fè yon kidnapin. Ebyen fòk nou di w, anpil tir, te gen anpil tire, anpil bal pete. Fòk nou di w gen anpil moun ki blese, men lapolis te entèvni, kidonk kidnapin nan pa gentan fèt, men anpil moun blese paske nèg bandi yo, yo te ret kanpe tire, anpil bal pete. Nan menm kote n ap pale w de kidnapin, fò nou di w, nan Vivi Michel te gen 3 moun ki te kidnape, ebyen lapolis, PNH Dayiti. Lapolis Dayiti, ebyen, gras ak konkou lapolis Dayiti, ebyen, 3 moun sa yo rive jwenn liberasyon yo. Se tout sa yo ki ap fè aktyalite aktyèlman la an Ayiti. Ebyen, yon lòt bò, fòk nou di w, nan Palè Nasyonal genyen gwo divizyon, gwo chire pit ki genyen nan palè a. Aprè minis jistis lan te fin demisyone, fòk nou di w li pa t demisyone, aprè revokasyon minis jistis lan, se te tou pa minis spò peyi Dayiti. Minis spò a li menm ki te remèt demisyon li nan peyi, nan tèt enstitisyon sa a ke l t ap dirije an. Ebyen, fòk nou di w aprè minis spò an genyen Mèt Reynold Georges li menm ki se te konseye prezidan Jovenel Moïse, li demisyone tou li menm. Kidonk, gen gwo chire pit ki ap fèt nan Palè Nasyonal nan moman ke n ap pale a. Yon lòt bò, fòk nou di w, Yon lòt bò, fòk nou di w, Gracia Delva ki se PHTK, ki se alye PHTK, ki se senatè, alò, ya, senatè Gracia Delva nan depatman Latibonit, ebyen, fòk nou di w, jan w konnen l lan, ki se, ya, pwòch pouvwa an plas lan. Alò, fòk nou di w, misye li vle, senatè an vle detache l de pouvwa a. Se pa li vle detache l, senatè a detache l de pouvwa PHTK a, kote ke li fè konnen prezidan Jovenel Moïse pa ateri avèk fo pwomès li yo. Li menm li ap lite pou moun Latibonit, kote ke pwojè, pwomès prezidan repiblik lan te fè pou moun Latibonit yo pa ateri. Se tout sa yo ki koz senatè Gracia Delva li menm, li pa alye PHTK ankò. Kidonk fòk nou di w, Palè Nasyonal aktyèlman la a gen gwo gwo pwoblèm, gwo diskisyon, gwo divizyon an rezon de konseye prezidansyèl lan, li demisyone, kidonk fòk nou di w, aprè demisyone l, gen anpil pale anpil ki fèt tou, pa le fèt ke yo ta fè konnen genyen tè prezidan Jovenel sezi, prezidan Jovenel sezi tè Mèt Reynold Georges, kidonk gen gwo gwo diskisyon k ap fèt nan, ya, jan nou di w lan, gen gwo diskisyon k ap fèt nan Palè Nasyonal. Ebyen, fòk nou di w, mèt, sa pa fini, paske Mèt Reynold Georges, li kriye kòm yon bebe, lè, swit avèk desizyon Leta pran pou l te kapab sezi tè li, pou l fè konnen se byen Leta ke l ye. Ebyen, Mèt Reynold Georges, sou bò pa l, li reyaji, li fè konnen ke li pral rele, alò, li pral fè plent pou prezidan Jovenel Moïse. Kidonk, fòk nou di w, gen gwo van divizyon k ap soufle nan mitan, alò, nan ban gouvènman, nan pati pa gouvènman. Se konsa bagay yo vire tèt anba nan men prezidan Jovenel Moïse. Byen, se tout sa yo ke nou te pote pou ou nan bilten denfòmasyon an. Kidonk, li toujou bon ou menm pou w aplike mezi prensip otorite yo, nan yon sans pou pwoteje tèt ou, zanmi w ak fanmiy ou. Konsa, ou kapab echape w de kowonaviris lan, paske fòk nou di w, kowonaviris lan, li pa nan jwèt, li pa nan jwèt, sitou si ou aje de plis de 60 an, li pa jwe avèk ou. Kounye a li rete pou n di mèsi ou menm ki te chwazi gade videyo nou an. Tanpri pataje l epi like, kite mo kòmantè w pou nou si se posib. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Ret branche sou World News.